Kounye a m rive nan faz kesyon, m pral bay lasèn. John, avanse cha papa. Moun ki gen kesyon an leve, m ap pran mikwo a poze kesyon ki fè w plezi. Pa vin poze m li sou kleren, pa vin poze m li sou aza. A kòmanse tranble la a non, rete an plas. Pastè, ki diferans ki genyen ant limyè e fènwa? Ant limyè e tenèb. Diferans ki egziste ant limyè e tenèb. Tande byen peyi a! Sa m pral di w la, pwotestan p ap reponn li konsa. Men se yon kretyen k ap reponn. Limyè ak tenèb se de frè. Jak 4, 4, li di pa gen rapò ant limyè e tenèb. Ann fon detache de Bib la, ann antre nan reyalite. Tande, John, pran nòt, gason. Pran nòt nan sa m ap di la. Pran nòt, pran nòt. Ok. Ou konn kiyès ki fè machin? Ou konn kiyès ki fè siman? Mikwo m ap pale a, kiyès ki fè l? Mande yo, mande yo. Telefòn w ap sèvi a, kiyès ki fè l? Pou pa gen rapò ant limyè e tenèb, fòk limyè ta fè afè pa l, tenèb fè afè pa l. Wi. Pou pa ta gen limyè ak tenèb, pou pa ta gen rapò ant limyè ak tenèb, gon pakèt bagay nou pa ta dwe posede. Exact le garçon! Biblikman palan, pa gen rapò ant limyè ak tenèb. Reyaliteman palan, reyèlman palan, ap toujou gen rapò ant limyè ak tenèb. Paske timoun nou yo dèfwa se pa nan lekòl limyè n voye yo. Kounye a, nou konsidere limyè a kòm moun ki kretyen. Poukisa yon limyè ta sipoze pè yon tenèb? Kounye a, sa vin santi gon ti nyans. Limyè ta sipoze toujou la pou tenèb. Lè tenèb la pa wè, ou klere l. Ou klere l, ou fè tenèb la vin nan limyè. Sot nan tenèb, vin nan limyè, men ap toujou gen rapò. W ap pale kèk tan men jodi a la a mon frè, ou pale pou 200 mil an. Ou pale pou 200 mil an.